Pa bouje menm. Ou, Jezi, m mouri. Ale. Mache, mache, mache. M pa konn vòlè non, mezanmi. Sa fè non. M pral konnen si w pa konn vòlè. Sa m fè non. Bon, fè pi sa, ou fè pi sa, pi sal ke vòlè. Kouche la, kouche la. Mouri. Men, m ap ban nou telefòn nan. Men telefòn nan, m ap ban nou. Toujou telefòn nan. Men sa pa m non, pa tchwe m non, mezanmi, pa tchwe m non. Pa tchwe m, m pa konn vòlè non, pa tchwe m non. Ann fin ak papa la. Pa bouje menm non, frè. Fè gras. Fèmen djòl ou. Pa tchwe m non, mezanmi. Fèmen djòl ou. Sa m ap ban nou kòb. Ouy, m ap mouri. Ouy. Ouy. Pa tchwe m non, mezanmi. M ap ban nou kòb, wi. Ouy. Sa m fè nou? Pa fin avè l non, mande. Sa m fè nou? Fè l pale w de pitit la, fè l pale w de pitit la. Kot pitit la ye? Ki pitit sa? Lady, kanpe misye pou mwen. Vire gade m nan je pou w pale avè m. Sa k pa pou ou a, e li m bezwen, frè. M pa konn sa yo nan bòs la. Sa ou pral konnen. Pa tchwe m. M gen kòb, m ap ban nou kòb. Ki kòb li ye la? Ki kòb sa? Kokorat la? Pa tchwe m bòs la. Pa tchwe m. Sa k pa pou ou a, li m bezwen. M pa konn sa yo. Pitit ki pa pou ou a. Ki pitit? Pitit ki pa pou ou a. M pa konn ki pitit, m pa konn de ki pitit w ap pale. Pitit w ap fè chèlbè avè l la. M pa gen pitit moun nan men m. Pa tchwe m bòs la. Ey, ey, an kanpe dwat. Ban m lavi non bòs la, ban m lavi. Kanpe, kanpe. Kanpe pou pale, kanpe pou pale. Fò kanpe. Wi. Wi, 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 wi. Nathalie, Nathalie pa tchwe l non. M p ap tchwe l. Ou konn bòs. Desann men w mafya, ou pa legliz. Desann men w. Kanpe. Ey, kanpe dwat, kanpe dwat, kanpe dwat. Kanpe dwat, kanpe dwat. M ap ba w kay la. Kay manman m ye, m ap ba w wi bòs la. Ey, fèmen do w. M ap ba w wi. Fèmen do w. M ap fout ou kalòt, fèmen do w. Kay manman w ye. Bon, pa gen kay epi w ap mache pran pitit moun. Kote pitit la ye frè? Sa m fè w, w ap ban m kou konsa? Kisa m fè? Gade m nan je pou pale avè m, gade m nan je pou pale avè m. Kote pitit la ye? Ki pitit? Pitit la. M pa gen pitit moun nan men m. Pitit ki pa pou ou, w ap mache fè chèlbè avè l la. M pa gen pitit moun nan men m mwen. Pitit ou a, ou tout sou plas, w ap fè chèlbè, w ap fè tout bagay a pitit moun yo. Pitit pa m, pitit pa m li ye wi. Pitit pa w. Wi. Èske w ka esplike nou kote n ap jwenn pitit la? M pa gen anyen m ap di. Tiye m. M ap tiye m. Bòs la bezwen w. Li bezwen pou yo tiye w. An bon pwen nan tèt ou. Kisa w ye? Ban m lavi nou. Wi, m ap mouri. Jezi! Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe. Èske w p ap di kote pitit la ye? Ki pitit? Pitit la k pa pou ou an. M pa gen pitit moun nan men m non, bòs la. Bòs la. Ou te ka pa bon. Ann pete. Ou te ka pa bon. Non, non, non. Woy! Bòs la bezwen l. Woy! Bòs la bezwen l. Ann pete kran tèt li non. Ann fin avè misye la. Non, Nathalie. Woy! Nou p ap tiye l non. Woy! Èske ou pa deside pou ba l pitit la? Woy! M pa konn ki pitit l ap pale non mezanmi. M pa gen pitit moun nan. Kanpe dwat. Kanpe dwat, kanpe dwat. Kanpe dwat, pa bouje. Jezi, Jezi, m ap mouri. Desann men w. Kote Jezi? Desann men w. E la madanm, e la m pa janm wè w. Ou lage tèt ou. Mwen la, m anfòm cheri, m anfòm. Aprè sa, kòman demwazèl la ye? Anfòm? Mwen nan sa fè demwazèl. Li pa vin pi frèch la. E kòman w pase ak nèg la menm? Ou poko janm di anyen. Kòmsi w te konnen nan kisa m te ye la. Ban m di w piti. Lòtrejou, m pa wè nèg la rele m nan telefòn pou m ay kote l. Konn sa l di m? Pitit la pou m bay. Nèg la mande m pitit la. E renmen pitit la, li tèlman renmen pitit sa, m pa konn kisa m ap fè. Jwèt la melanje, kounya la mwen menm, m pa wè kòman m pral fè ni pou m pran pitit la pou m bay mesye a ki pa t menm okipe pitit la nan men m nan. Konn kòman m pral fè kanpe devan Wenley pou m di pitit la pa pou li e men papa pitit la bezwen pitit la. Bon ou pa wè jwèt sa tèlman cho nan men m, ou pa wè nan ki pwent pou m kenbe. Wenley renmen pitit la anpil m pa wè kòman map fè ak bagay sa silvouplè banm yon ide paske se fanm ou ye tou pa ka di ou pa ka jwenn yon pawòl pou banm pou m ede pou edem jere 2 mesye sa yo paske bagay sa twòp pou mwen wi pitit. Mwen madanm, m te gentan di konsa pa gen chwa. Sèl bagay ou genyen se bay Wenley verite, reziye w di tout bagay. Epi li menm, menm ke li te panse anpil se vre men. E kòman m pral fè pou m kanpe pou m di nèg sa pitit sa pa pou li ou menm? E si se nan bouch lòt moun la li tande, ou pa konn sa pi grav. Anben bagay la pi melanje tou, l ap pi melanje se vre men mwen, m tèlman wè nèg sa depanse pou pitit sa m pa ka kòman m pral fè pou m di konsa pitit la pa pou li non menm. Antouka madanm ou nan cho wi fò w konn kòman pou neje pou sot deyò paske mwen m pa ka di anyen nan sa paske mwen sèl konsèy m ba ou. Kòm ou di ou pap pale, pwochèn fwa lè nou jwenn ou sa pap pase konsa ok. Osinon madanm ou a pale pou ou. Kouche. Mezanmi m bouke. Depi maten m ap mache avèk ti fouchi konsa la, m ap fè ti kòb lekòl pitit la. Men lekòl la ouvè sou mwen la, Jezi m pa wè si pou m monte, si pou m desann kote. M ap mache avèk ti fouchi kwa la, m pa anfòm. M kite lif lakay la, m pa konn sa l manje. Sèl Bondye konnen. Malgre m bouke, m pa ka ret chita la non. Fòk m leve m al pwomene chiko a. Bondye a fè m fon ti kote pou m sanble pou m fè kòb lekòl pitit la. Wouch, ban m leve, malgre m bouke, m pa kapab. Jezi papa, bon moun sou pran papa pou m ka pran ti chiko a. Mete ti chiko a. Chiko, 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 5 goud, 5 goud, m prale chiko a, 5 goud, 5 goud. Papa timoun yo, manman timoun yo, pote chiko a pou timoun yo, mezanmi, fè kè timoun yo kontan, 5 goud, 5 goud, 5 goud, 5 goud, 5 goud. Kisa m ka di w madanm, mwen m pa ka di anyen nan sa paske mwen sèl konsèy m ba ou se mete nèg la chita epi esplike l. Antouka madanm, mare senti w, m pa konn kòman ou pral fè men mare senti w pou mete Wenley okouran de sa k ap pase a paske si w konnen pit la pa pou li. Ou sipoze di sa paske ou pa konn si papa pit la pa wè li nan lari ak pit la ap pran plezi ou pa konn ou pa konnen tout bagay sa yo. Antoulèka pitit ou banm ide a vre li bon wi men map kalkile kòman m pral fè pou m rive sou misye pou m di yon bagay konsa. Pase m ak misye alèz li renmen pitit la m pa wè kòman map fè e nèg sa tèlman mete m cho pou pitit sa la mwen pa konn ki malè k pral gen nan bagay sa tèlman bagay sa cho nan menm. Sèl sa m ka di paske pa gen sekrè ki kache k pa devwale si w pa di sa se nan bouch lòt moun ou tande li pap konn. Sitou moun nan redi moun nan redi nan solèy cho ap travay leve m pa konnen kisa epi l ap pran pitit bagay pou li men kounye a men papa pitit la ap baw pwoblèm bon pa gen chwa. Antoulèka madanm, mèsi pou konsèy la. Kòm se lari a m tap fè an nou tou fè wout la ansanm pitit paske mwen mwen bagay sa tèlman cho nan menm m pa konnen pou mwen pou kenbe bagay la cho nan menm. Tankou son gon bok nan menm la wi, gon bo a cho avèk yon lèt cho, yon kafe cho sa vle di m pa konn kijan. Kòman m ap melanje bagay sa tèlman bagay sa rèd nan menm. E m wè nèg sa, pitit li prèske fou pou pitit sa. Depi w wè li poko wè pitit sa, l anraje. Antoulèka madanm ou gon gwo pwoblèm. Mezanmi bagay sa. Yo, bagay yo melanje nan menm la. Chiko, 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 5 goud, 5 goud, chiko a, 5 goud, 5 goud, manman timoun. Chiko, m gon ti pitit lakay la tèlman renmen bagay sa yo. 5 goud wi madanm. Jezi, Jezi, m manke mouri Letènèl. Mèsi Jezi. Wi, wi, mèsi papa. Jezi, mèsi Jezi. M manke mouri Jezi. M manke mouri Letènèl. M manke mouri. Oh Jezi. M manke mouri Jezi. Jezi. Kite ti sa Letènèl. Mèsi Jezi. Mèsi. Pa gen foul non, lè gen foul nan tèlman tèt mwen chaje. Oh oh, kòman ou fè ap vann pou pa gen foul non? M pa gen monnen non kote m t al chanje l la. M poko vann non depi maten non. Pa gen pwoblèm non. Ah ti pitit la tèlman renmen bagay sa. Epi kòman pou m fè pou m pran monnen an la? Ou mèt kite l, fòk adrès la. Anben ok dakò. Mèsi, mèsi anpil wi. Ebyen dakò. Bondye ap beni w tande. Pa gen pwoblèm. Dakò mèsi. Chiko, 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 chiko. 5 goud, 5 goud, chiko a 5 goud, 5 goud, 5 goud. Manman timoun nan 5 goud, mesi. Jezi, beni chiko a 5 goud, mesi. W ap beni fi a, Jezi. Mèsi anpil, Papa. M pa depi lòt jou pou m ban nou pwomesyon pou mwen, m pa janm wè nou, m pa janm tande nou. Kanta pou Rasta dekole avè m, m ap bouke rele nan telefòn, li pa pran telefòn. Sa k pase menm? Rasta dekole pa la nou, la nou an pou yon lòt moun. E kòman nou pase menm avèk misyon an? Antoulèka, misyon an pa fin akonpli non, men nou kòmanse. E sa k pase menm? Kòman sa? Antoulèka, nou wè misye, nou pa wè misye ak ti pitit la, men nou ba l yon bèl leson. Ah, m ta swete leson nou bay la se yon leson a resite. Paske nou deja konnen si pa yon leson a resite, li p ap mete l nan panse. Si se yon leson a resite, l ap gen pou l pran tan pou l aprann li, pou l ka rive sou l bezwen timoun nan. Paske m pa ka viv san timoun nan, kòm pitit mwen ase gran pou l ta viv bò kote m. M ta swete nou pa tade avèk dosye a. Epitou, lè w wè Rasta dekole, di l pran misyon an an chaj paske m bezwen abouti avèk misyon sa. Ok? Pa gen pwoblèm non, paske Dekole lage tout misyon an nan men m. Paske menm mwen menm, m ka ranpli misyon sa pou kò m. M ta swete sa. Antouka, m ap tann repons ou. M ta swete ou pa tade avèk misyon an. Pa encho non labòs la, paske depi lòt fwa m mete veye misye pou m wè l ansanm ak ti pitit la, menm kay misye m ap bat pou m gen kontwòl li, m poko ka jwenn kontwòl li, menm anndan kay misye m ka rantre kò l. M ta swete sa, paske m bezwen pitit la. La pa gen pwoblèm. Pral rantre misyon, paske m te anvi wè l, m te anvi pale. Fò m met cho pou m wè si m te ka jwenn pitit la m pote e ba Domdomi nan jan l di konsa l gen enpòtans lan pou mwen m pa konn kisa l ye anvan dekole vini fòk m gentan ranpli misyon an pou m pran timoun sa pou kò m paske l al ranpli pa l li p ap vle separe l pou mwen avè l mwen menm m ap tounen. Ki rèv mesye? Manmzèl gen tout fòm genlè wi. Ay bèl rèv map wè manmzèl an gason, jodi a m wèl tankou se sè legliz. Jan m wè manmzèl ye la. Bon, aprè fin jere misyon sa, map gon misyon espesyal pou li. Paske m pa rayi manmzèl non, li nan sans mwen. Ba, li rantre. M sonje m te wè l yon fwa wi. Ou rekonèt li? M pa rekonèt li men m sonje m te wè l yon fwa pandan m t ap pase nan lari a li t ap rele m mande m travay. Ey! Ey, ti zanmi! Ou pale avè m? Vin pale w silteplè. Vin pale w silteplè. Vin non ti cheri, silteplè. Silteplè, ou bay m non w. Wi, ou bay m non w. Silteplè, ou ka Gen avèk ou pa gen avèk. Bon, mwen m bezwen travay pou tèt pa m, m pa ka jwenn. M ap viv nan yon peyi m pa konn peyi m ye. Depi pitit la vin travay pou m ka jwenn li te travay. A men cheri ou pa ta pale avè m konsa, ou se yon ayisyèn, mwen m se yon ayisyèn tou. Hein? Menm lè w ap chache, m ap chache tou, men ou ka bese vwa w yon ti jan pou ta pale avè m paske m se yon Non, gen lè ou pa dwat. Men mèsi ou menm kòm tèt ou dwat. Mèsi Jezi tèt ou dwat men pa m nan pa dwat. Ebyen menm te pale ansanm avè l byen di paske m ap chache travay pou tèt pa m m pa ka jwenn epi pou m ap chache travay pou moun. Ah non machè, ou pa bon ditou non. Ou konnen, ou konnen depi ou wè moun ap mande w travay, ou konnen se nan sitiyasyon l ye. Ou pa sipoze, ou pa sipoze ap imilye yon moun k ap mande travay non paske travay, ou konn sa sa vle di, ou pa konn si moun nan pa gen, li pa gen timoun nan men k ap pase mizè kounye a la, si w ta jwenn li, si w pa gen travay pou bay, ou ta sipoze di w pa gen travay wi, sa m pa wè, m pa alèz avè w nan ka sa non, m pa alèz avè w non. Ebyen m te gentan pale ansanm avè l, mal tout sa k fèt pa ka gen fèt ankò dja. Antoulèka depi w wè fi a ankò mande eskiz pou sa paske ou wè nan lavi a la ou pa konn kote dlo pase rantre nan bwa joumou pitit, nenpòt moun ou wè k nan sitiyasyon jodi a se pou li demen se pou ou ye, mwen m pap imilye nenpòt moun nan te ka ye a m pap imilye l nan lavi. Epi ok madanm, dakò pa gen pwoblèm m ap fè sa, nenpòt lè m ta wè l m ap mande eskiz. Madanm paske nou pa ka rete nan lari a la. Bon, nou pa ka ret nan lari a, men apre sa nou pa fè bagay sa ankò non, m pap janm Ok, m pa vle pwoblèm. Goud 5 goud, 5 goud, 5 goud, manman timoun yo, mande chiko pou timoun yo. 5 goud 5, 5 goud, 5 goud, 5 goud. Sa se pa Nayou? Oh, Nathalie!